Shit, solèy sa cho, man. Damn. Oh! Yo, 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 sa k gen la, papa? Apa w chita la, ou pa met mask la deja, men. Yo, si polis yo pran w la, papa. Aprè sa, sa la tou. Yo, menm si w pa mete l nan bouch ou, men ou ka mete l yon jan. Yo, men. Ah, monchè, ann fon koze nou la, men. Yo, e pandan m ap pase la, men, m pral tcheke yon bagay la, papa, men. Yo, pandan m ap fè lenga la, lè m voye je m la, men, m wè w chita, men. Yo, solèy la tèlman rèd deyò a, papa. Ou konnen se fake ou ye, men. Pa ka bote, men. Ou pa menm lakay ou, ou konn kay la, men. Yo, brother, ban m di w, men. Ou konnen e frè m ou ye nan tout sans. Ou konprann? M pa ka pa montre w kay la, men. Bon, ou pa ban m yon kòl, men, men. Non, m ap di w bagay, men. Ou konn nimewo telefòn mwen, ou te ka rele m. Yo, n ap gentan jere sa, papa. Yo, ann pale bagay serye, papa. Ti fanm ap tann la, hein. Ki bon sa, papa? Ou konnen bagay karantèn sa, nèg pa ka sòti, m oblije vin chita la. Yo, bon, peyi a ouvè, men sa w vle fè m konnen la? Ah, monchè, fanm nan ap vin tcheke w la, yon bèl plas konsa, men ou chita. Non, monchè. Yo, pase wè m ap pase la, papa. Solèy la tèlman rèd, men nou pral tcheke pi wo a, baz. Yo, solèy la rèd, men. Men ki kote w ap rive la, men? Ah, monchè, yon bagay m ap rive tcheke nan mon blòk mwen anwo a la, men. Yo, m p ap ka rete twòp non, papa. Ebyen, n ap kwaze, men. W ap ban m pri, men. W ap rele m, men, pou m al pran kay la, men. Pa gen danje, papa. Tèlman w ap ban m manti, men. W ap mal jere patnè w. W ap di m konsa w p ap tann fanm, men. Yo, ah, monchè, bon, m konn patnè m, monchè. Karantèn mwen la, men. M ap tande ti mizik mwen, men. Pa gen danje, papa. N ap pale, men. Ye, pa gen pwoblèm. N ap kwaze, w ap rele m, men, pou m al pran kay la, men. Pa gen pwoblèm non, papa. M ap jere sa. Ye, frè m. One love. Jan fatige la. Gade. M byen kwè sa kochon ap viv nan kay sa. Pa posib. Li pa gen tan menm pou li benyen. Gade, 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 gade. Li fin manje pen an, li pa ka pran dan li mete nan frijidè kote li dwe ye a. Genlè bòn li ye nan kay bò isi a. Sèl vakabon li bon. Sèl pou sa li bon. Fè vakabon. An ankò. Nan lari maten, midi, swa nan lari. M pa menm sonje depi kilè li benyen non. Seri. Li gon savon nan douch la ki gen 6 mwa. Shit. Kounye a la si m te vin avè yon moun nan kay sa. Gade, anvan m sòti a, anvan m sòti a, gade, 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 gade. Tout bagay menm jan. Rad sa, m byen kwè rad sa te gen fè konbyen tan sou li. Li resi depoze. Fò m mete yo dèyè poul paske, gade, gade, gade. Depi anvan m ale a, m vin a bagay sa yo la pou l ranje yo, li deside, li ale. Fòk antre nan chanm li an la m manke endispoze wi. Sa pa posib. M pa konn sa m ap fè avè l ankò, m pa kapab avè l ankò non. Pi mal ke kochon. Yeah, bro, sa fèt? Ah, m la. M te vin pran ti plezi sou plas la, so, ou konnen, tèlman fè cho. Hein? Ben, ou pral benyen? Oh, ta byen moutre m bagay la. Mwen k pou vin wè l? Wa, m ap ranse. Èske w serye? Ou serye? Oh! M ap anvayi w. Yeah, m ap anvayi w. M ap fè sa. Oh. Ay pa Mak? Jan m te bezwen l, m ap tou pwofite al kote l. Paske. paske m bezwen Mak. Ah, papa, m kenbe w. Ah, e lè w vin kache la, vin pale avèk fanm ou yo la, pa vre? Avèk fanm ou lè n ap pale la? M pa janm rele, m pa janm tande w, depi lè nou fin sòti a, pa vre? Avèk fanm ou lè n ap pale la. Ah, baby, poze, poze, sa k ap fèt? Ah, ou pa bezwen konn sa k ap fèt, ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konnen sa k ap fèt. Ou pa bezwen, m pa santi m ka chita bò kote w menm, menm, baby, wi, sa k ap fè w la? Menm, menm, menm. Poukisa? Ah non. Kote w pral la menm, bèl manman? Sa k fè w bèl konsa? Kote kay Madou m ta pral la. Oh, kay Madou, sa w pral fè kot Madou? Bon, Madou lakay la, sa w pral fè lakay li? Wi, ou konnen, ou konnen ou te voye m bay pitit la. M te bay akademi pitit la. E a m te pran randevou ansanm akademi. M al di pitit la pou li. Epi sa l di? Oh! Akademi pa aksepte l cheri. Akademi ban m kou. Oh! Misye frekan men. Li ban m kou. Ebon mal moute plan an cheri. Ou sa m te di w fè ou pa fè l. Sa pa pase. Sa pa pase. Akademi di m konsa, oh, se paske fanmi l genyen, paske manman l lòt bò, papa l lòt bò, ki fè ke m te ouvè pye m ba li, tout bagay sa yo. Ah bon, ou te ouvè pye l, m son grapè li ye menn, oh. Ah cheri, anfen. Konsa sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. Ou di l ba w kou wi? Li ban m kou. Sa peye m sa. Li ban m kou. Oh. Kounya la, se kote Madou m prale la, paske. Non, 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 baby, non, m pa vle, m pa vle Madou okouran de bagay sa, baby, non. Ou konn Madou on timoun tèt cho li ye deja, oh non. Li gentan okouran cheri. Kòman l okouran? Okouran de kisa? Li te gentan pale avè l de tout bagay sa yo. Ou di l, ou di l ou ansent wi? Shit, baby, ou touye m. M pa vle Madeleine konn bagay sa menm. M pa vle Madou konn bagay sa menm, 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 menm. Bon, n ap oblije konnen poukisa paske fò mwen, paske m te gentan pran randevou avè l, fò m ale lakay li jodi a kanmenm. Kanmenm pou m chita pou m pale ansanm avè l. Ah. Shit. Ah, ou konnen zanmi m li ye, gen de bagay k ap pase fò m oblije di l. Yeah, m konnen, men mwen m pa t vle l, m pa t vle l okouran. Eh, fanm sa tèlman tèktèk. E mwen k pou di w sa m ap pase nan kay sa, eh. Manzè tèlman tèktèk. E finalman, kisa n ap fè? Bagay la pa bon nan men nou la non, be. Ha, m konnen bagay yo pa bon pou ou, se vre. Ou pa gen anyen, m pa gen anyen. Bagay yo pa bon pou ou, se vre non, men. 6 mare 14, wi. Ap reziye nou. Ap reziye nou, paske jan bagay la ye la, akademi, akademi pa vle, akademi ban m kou, akademi di m al jwenn Mak. Paske w te ansanm a Mak, se Mak ki papa pitit lan, bagay, ou konnen kou a pa pase. Yeah. Ah, chéri. Eben, eben, tout ti sandal sa yo nou pral oblije vann yo, wi. Mon chéri, m pa ka vann li, se sèl li m genyen. Oh, M pa ka mache pye atè. Nou pa fè anyen, nou m pa gen kòb, ou pa gen kòb. Aliz la, nou oblije, nou oblije. Non, chéri, ou pa di l konsa. Non, men kanmenm, m panse ke n ap jwenn yon, n ap jwenn yon fason kanmenm pou n jere sa. Dakò. Se sa. Dakò, se sa. Yeah. Men sa n ap fè. Ou pa jis al kot Madou ankò. E kòman m prale a? Non, ou pa jis ale, ou pa jis ale, but mwen m gon, menm depi l pale ansanm avè w, depi l mande w Kòman sa ye, woule l. Pa di l, pa pale bagay ansent la ansanm avè l ankò. Enben lè m woule l la, w ap pran responsabilite w? Wi, m ap jere sa boo. Bon, e madanm mwen w gentan ye, so nou pral gen timoun ansanm. So m ap jere sa. Byen, ok cheri. Donk ou menm ou pa ezite di l anyen, mwen menm m ap jere sa. Enben dakò cheri. Enben cheri, m prale wi. Ben, ale non. Enben tou ann ale non, kisa w ap fè la? Non, m poko prale, m ap tann yon bras m ap pran la. Wi, fòm ou chita w ap tann la Mak. Non, bay bras, kòb k ap jere, pa okipe w. Ah, enben depi w di m bon, ale. Dakò, byen. Byen, ok. Dakò. Shit, mesye. Misye pa pran nan kou. Epi Laza, de li woze l menn li bay tifi a kou ankò menn. Pral fout plen tèt misye. Yo, Akademi! Yo, sa k pase menn? E pa m tande w bay Titine kou menn, li di w l ansent pou ou, di e pa pou ou, ba l kou menn. Redi sa w di ankò menn? Ou tande sa m di w lan, ou pa tande sa m di w lan? Podyab, ti ban m di w yon bagay. Yo, m ap pase la, m dwe rele akademi byen fò, frè. Nonm manman w menn. Ou konnen m atis. Wè, m pa, e sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? O, se mwen m kou besye. Sa w gen? Se mwen m kou besye, kanpe la. Ou konnen m, frè a. O! Sa k m atis. Yo, sa k pase misye la menm? Yo, mwen m ap touye w, frè a.